Hello everybody, welcome to my English channel. I am Striker Discount, as you know already. I am your teacher for today, and I am over the moon to join you there, where you're gonna learn about pronunciation course number 4. I mean, the lesson talking about how to pronounce ed in the past tense of regular verbs. As you see that? Nan videyo sa a, ou pral aprann kòman pou pwononse ed dans le temps passé avèk vèb regilye yo. Se sa ke nou pral pote pou ou. Nou te deja pote pronunciation course with the TH sound, with the combination of AL or OL, you see that? AR, nou te pote konbinezon sa yo pou ou. Ebyen nan katriyèm kou de pwononsyasyon sa yo, kisa ou pral aprann? Ou pral aprann kòman pou pwononse ed nan le temps passé, men avèk vèb regilye yo. Youn nan bagay ke ou bezwen fè guys, ou bezwen pou kite yon like, epi pou abòne avèk chanèl la si w potko fè sa. Ebyen si w ap gade bèl videyo sa, si w ap gade gwo videyo sa, ebyen ou bezwen pataje l avèk yon zanmi. Yes. Pandan ti moman poz sa, ebyen pataje videyo a sou tout gwoup Facebook ou yo, pataje l avèk zanmi w, tout kote. Rete la pa deplase, n ap vini nan yon ti moman. Hello, this is your teacher, Striker Discount. Free English lesson. Now, are you ready? Like, subscribe, and then share this video. How to pronounce ed in the past tense of regular verbs. You see that? Pronunciation course number 4. Ok, sa se kou de pwononsyasyon nimewo 4. Nou menm nou la pou nou fè w pale anglè like a native speaker. You need to subscribe for more interesting video. Ou bezwen abòne pou w ka jwenn plis videyo ki pi enteresan. Ebyen fè sa kounye a si w potko fè sa nan moman poz la. Yes. Èske w pataje l? Ok. Ok. Ou di m ou pataje l. Ok. Ann ale. How to pronounce ed in the past tense of regular verb. I say of. Of. I don't say off. I don't say off. How to pronounce, this is pronounce and pronunciation. Okay. Ed in the past tense of regular verbs. Kòman pou pwononse ed dans le passé avèk vèb regilye yo? Ok. Genyen twa tip de pwononsyasyon ed bay an anglè. There are, there are, si w potko gade videyo ki pale de kòman pou pwononse TH, w ap wè la m di there, there, m pa di there, m pa di there, men m di there are three pronunciation ed in English. There are three ways to pronounce ed in English. Genyen twa fason pou pwononse ed an anglè. Ebyen, ki twa fason sa yo ye? The first one is id. But id sa a li menm li vin bay yon son ed. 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 Ed se premye fason ed li menm li bay an anglè. Ed. Ed. And the second one is d. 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 And the third way is t. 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 The first one is ed. The second one is d. D. And the third way is t. T. Ok, m panse ke ou konprann. Premye son an, li bay ed. This is the first one. Li bay ed. The second is d, d, d. The third way, li menm li bay yon son t, t. Pa di ou se ti bebe non. Ah, e se ti bebe lè y ap montre l l, m, n, lè yo lekòl. Men pa di ou se yon ti bebe non. Men se fason ki pi kòrèk la pou pwononse ed an anglè ke nou menm nou vin pote pou ou a nan videyo sa. Nou di w Premye a gen yon son ed, dezyèm nan gen yon son d, d. Twazyèm nan li menm li gen yon son t, t. Ou wè nou peze sou yo de fason aske pou kapab byen memorize yo pou evite fè erè lè ke w ap pwononse yon mo an anglè oubyen w ap pwononse yon vèb, yon vèb ki tèmine pa ed. Pou pa di worked, loved, ok? Pou pa di sa yo an anglè. Ok. After that, there is a rules for the first one. Jodi a, nan kou sa a, n ap detaye yo byen pou ou. Jodi a, n ap pale de ed la. N ap pale de ed la. Apre sa, n ap fè yon videyo sou d pou ou e n ap fè yon videyo sou t pou ou. Ok. N ap fè 3 videyo nòmalman apre sa pou nou fè yon live. Epi pou w kapab konprann pi klè. Ebyen jodi a, nan kou sa a, nou pral pale w de the first pronunciation of ed. Of ed in English. Ebyen, jodi a, premye pwononsyasyon sa a se de li menm nou pral pale, ki se ed. Ed. Now, you see that this is a rules. Sa se yon règ pou respekte, pou konnen kilè ed m nan li pwononse kòm ed, pou konnen kilè li pwononse kòm d, pou konnen kilè li pwononse kòm t. Bon, jodi a n ap pale de ed. Apre sa w ap jwenn videyo ki pale de d, e n ap vin avèk videyo ki pale de t. Ok. Now for ed, we have all verb that has d, d or t sound, the ed must be pronounced. You see that? Ou pa wè m di pronounced. No. Must be pronounced as ed. Let me read it again for you. All verb that has d or t sound, the ed must be pronounced as ed. Kisa règ la di la? Ok, sa vle di, lè vèb mwen an, dènye son m genyen nan vèb mwen an, lè li ban m son d, e lè l ban m son t, ebyen, yo di m ed m nan, l ap gen yon pwononsyasyon ed. Ed. Ok? Make sure that you understand. Fè si ke ou konprann. Ok? Sa vle di, lè m genyen nan vèb mwen an, dènye son m gen nan vèb mwen an, li gen yon son d, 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 or a sound as t, t. Ebyen, the ed must be pronounced as ed. Sa vle di ed m nan li dwe ed m nan li dwe pwononse as ed. Now, this is some example. Nou pral wè sa nan kèlke egzanp avèk vèb sa yo. Si w potko abòne, abòne. Si w potko pataje, pataje. Si w potko like, like. Ebyen, do it right now. Like, subscribe, and then share to all your friends. Ok? Congratulations for you. Sa se kèlke vèb ke nou vini fè ou wè kòm egzanp pou kapab pi klè. Ok, now, the first verb is start. You see that? Start. Kisa règ la te di? Ebyen, lè m gen yon vèb ki genyen son d, d, or t, t, ebyen, ed m nan, l ap pwononse kòm ed. Ebyen, la, ou wè m gen start. Start. You see? Start. Visit. Visit. Èske se pa yon son T m genyen la, nan fen an la? Visit. Visit. Want. Want. Decide. Decide. You see? This is want. Decide. Ebyen, m p ap fokis sou son E m nan. La, èske E a li menm li pwononse? Non. E m nan la, li menm li pa pwononse. La, m genyen decide. Decide. Invite. invite, accept, accept, and appreciate, appreciate. You see that? La, m genyen yon son d e m gen yon son d alafen de chak vèb sa yo. Ebyen, lè m genyen son sa yo, ebyen, ede m nan pwononse kòm ed dans le passé an anglè. Ok, la nou pral fòme the past tense of this verb. Nou pral fòme tan pase avèk vèb sa yo. La m te di w, lè ed nan li pwononse kòm ed, se lè vèb la, dènye son an gen yon son d oubyen yon son t. Ebyen la, m genyen start. Ebyen, particip, the past tense mwen an, l ap vin started. M ajoute ed nan. You see, m gen, la m gen start, la m gen started. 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 Ok. Ou wè ki kote ed m nan genyen ed? Ebyen pa di m worked, pa di m loved. Non, pa di m sa yo an anglè. La w kraze zòrèy mwen lè ke m tande w ap di sa. Sitou pou anpil moun, sitou pwofesè yo tou, pwofesè lekòl klasik yo toujou fè ti erè nan règ sa yo an anglè. Yo di worked, liked, you see that? Love it. No, don't say that. Si w ap gade chanèl Striker Descombles la, oubyen ou nan DLS, ou p ap di bagay sa yo. Ok. La, m genyen visit. Visit. Ebyen, lè m vin genyen past tense mwen an, la, visited. Èske w wè ki kote ed m nan, li pwononse kòm ed? Wè? Visit, visited. Visit, visited. Se lè dènye son m gen nan vèb mwen an gen yon son d. Lè l gen yon son t. Ok. La m genyen started, la m genyen visited. Ok. Now, after that, the common verb is want. You see, èske w pa tande yon son T la? Want. Want. Ebyen, m ap genyen wanted. Men past tense mwen. Wanted. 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 M pa genyen want. M pa genyen sa, but m genyen wanted. Wanted. M genyen started, m genyen visited, m genyen wanted. And here we got decide. Decide. Deside. Decide. Ok. Ebyen, règ mwen an di m, lè dènye son an genyen yon son d, d, ebyen, m ap ed m nan pwononse kòm ed. The ed must be pronounced as ed. Ebyen, la a, dènye son m nan, m gen e a li myèt, li pa pwononse, ebyen m gen decide, decide, ebyen m ap genyen decided. M ap annik just ajoute d m nan. Decided. Èske w konprann byen? Èske w konprann byen leson sa a? Decided. You see that? La a, ed m nan li pwononse kòm ed. Decided. Ok. After, m gen invite. M gen invite. Envite. Invite. Èske w pa tande dènye son m nan la, li gen yon son T? Pa fokis sou E a, li pa pwononse. Invite, invite. Ebyen m ap gen invited. Evite fè erè nan pwononse ed an anglè. Si w ap gade chanèl Striker Descombes lan, ou p ap janm fè erè sa yo ankò an anglè. Wè, la m gen invite, but the past tense of invite is invited. But m pa gen invite, m pa gen invite, but m gen invited. Ok, after m gen accept, accept. But the past tense is, you see that? Accept. Dènye son an, èske gen yon son T ou tande? Accept. Ebyen, ed m nan la, vèb sa dans le passé, m ap vin genyen accepted. Aksepte. You see? Aksepte. Aksepte. Okay, after the last is appreciate. Appreciate. When you appreciate something, I mean you like it. Ou renmen yon bagay. Ou apresye l. Okay. Appreciate. Dènye son an, ou tande ki son li ban mwen? Li ban mwen yon son t, t, t. Yon son T. Ebyen, la m gen appreciate, ebyen, past tense mwen an, l ap vin appreciated. Appreciate, appreciated. Èske w wè ki kote ed m nan li pwononse kòm ed an anglè? Ebyen, se de sa ke nou sot pale w nan bèl videyo sa. Now, we are going to make a recap for you so that you can understand clearly. Nou pral fè yon ti revizyon pou ou, pou w kapab konprann pi byen. Si w potko abòne, abòne. Si w potko pataje, fè sa kounye a. Se sa ke ou sot aprann nan bèl videyo sa jodi a. Ou sot aprann kòman pou pwononse ed, men kòman pou pwononse ed sa se lè l pwononse kòm ed. Nan lòt videyo n ap pote pou ou a, ou pral aprann kòman ed a gen yon son d, d. E aprè videyo sa, nan twazyèm videyo n ap pote pou ou a, w ap pral aprann kòman ed a li menm li pral pwononse kòm t, t an anglè. Se tout sa yo ke nou te aprann. Yon ti recap nou pral fè pou ou. La, m di w, règ la di m, a verb that has d or t sound, the ed must be pronounced as ed. La, w ap wè m pa di w the ed. Non. Si w pa t konn kòman pou pwononse atik defini e atik endefini yo, ebyen, m ap mete link lan anba videyo a pou w kapab konnen lè the, lè m gen the e ki lè m gen the. Ok, la m di the ed must be pronounced as ed. Ok, la, lè se lè dènye son m ap tande nan vèb mwen, li gen yon son d, e dènye son an, li kapab gen yon lòt son kòm t. Enben, se lè sa a m kapab pwononse ed m nan, nan vèb sa yo a kòm ed. M te ba w anpil egzanp ki trè klè. M te di w start, start, start. Ou tande yon son T, enben m genyen started, started. M te di w decide, decide. Ou tande dènye son an, m gen yon son d, d. Enben, ed m nan ap pwononse kòm e, m genyen decided, decided. Pa janm di decided oubyen decide. Non, e pa konsa pou pwononse l. Enben, si ou bezwen gen yon bòn pwononsyasyon an anglè, abòne avèk chanèl la pou w kapab pa pèdi pyès pwononsyasyon ke n ap vin avèk pou ou yo. Nou pral pale w de pwononsyasyon nèt, pwononsyasyon nèt pou evite fè erè, pou w ka konn kòman pou w pale anglè like all native speakers. Ok, it was a nice moment to be present in this video. Let's say thanks to you because you watching this one. So still connected on this channel and you will have the next lesson on this channel. Please, guys, subscribe and then share the video for the upcoming video. Goodbye. I love you so much.